Jan n ap gade la, nou pral jwenn ansanm avèk frè Luckson ki debake sou kanal la ankò. Yon fwa. Dyaman. Dyaman se anbasadè Global Service ki genyen nan nimewo jodi a la, yo vin sou kanal la, vin pote divès. Reprezante Leta pa gen kapasite pou yo fè sa. Vwala, sa se dyaman, frè Luckson, e nou konnen dyaman la avèk mayo Global. Mayo Global la sou li, dyaman. N ap dyaman. Se bravo, avèk travay, bravo, frè Luckson ap fè anndan sosyete a. Vrèman, vrèman enpòtan. Se gras avèk travay sa ki kapab pèmèt konpayi Global an Ayiti prezan nan kanal la pou vin senbolize dyaman, paske nou kapab nou konnen dyaman se Anbasadè konpayi Global, se gras avèk travay frè Luckson ap fè jodi a, frè Luckson Diamant, reprezantan konpayi Global, reprezantan konpayi Global, N ap gade tèt kanal la devan nou. Ann ale, nou ka fè, n ap bay tout sou tèt kanal la. N ap bay sou kanal la. Son, ann nou fè sa, Son. Ann nou fè sa. Dyaman, ou nan kanal la ankò, dezyèm fwa wi. Jounalis yo renmen w anpil wi. Wi, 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 wi. Ke misye vle pa. Eh, sou tèt kanal la. Moïse se prezidan komite kanal la, epi Dyaman ki akonpaye avèk PDG Global la, ki vin nan kanal la, nou kapab konstate se sa sa ye, e nou konnen Dyaman se anbasadè yon. Yon ekip gen avèk konpayi ki li menm li anbasadè a. Gen de bagay yo te souliye. Premye bagay la se te vin sipòte de pèsonaj medyatik, petèt lè m di medyatik ki te fè la une atravè medya yo. Global ap sipòte de. M panse talè nou va konn de moun sa yo. Epi lòt rezon an, Global ap rive kay manman Dyaman pou n al founi je gade ki fason manman Dyaman ap viv. E se pou rezon sa ki fè m la. Men pwojektè a se sou Dyaman li ye ak Global. Men kòm etan done mwen akonpanye l, bon, nou fè ti pale kanmenm. Yes. Alò pou kounya la, nou nan tèt kanal la. Nou ka wè Dyaman. Men Dyaman. Yes. Sa w wè anwo a, nou nan 10 pye de pwofondè. N ap kontinye desann pi ba, n ale desann pi ba. Yeah, yeah, pou pa kraze li, paske se yon bon pou fè sa. Anba, nou pran 10 pye de pwofondè anba. Avèk de fwa wotè kò anba. Se yon gwo travay paske pou dirabilite a. E anvan nou lage dlo a, nou pral lage yon sòs beton sou li. Oubyen. debri sa, menm si lè debri an ta vin koupe fil yo, men wòch yo, len wòch ap kole avèk debri yo, e nou sipoze fè travay sa o kou de mwa janvye. Nou va fini sou sa. Ou konn lodè li, w ap pran dlo. M ap pile w, m ap pile w, m ap pile w. M ap pile w e m ap repile w. Wi, l ap bon, l ap bon pito. An nou vire lòt bò, an ale. Mwen panse pèp ayisyen finalman wè. Mesye, an nou rete la. Ou konn frè Luckson gen medya tou, ki vle di fòk li bay, kite l fin fè, kite l fin fè sa. Wi, la menm nèg la bezwen imaj pa l tou wi. Wi, la nou gon gabion pou lè dlo ap devèse, pou l pa kraze l paske li la deja wi. Li gentan la deja. Dlo a rale. Oda, èske dlo sa dwe rale? Se nan wotè sa l ap rive? Ebyen ok, y ap ranje ponp la la, y ap al enstale talè la pou. Wè, depi gen nèg ki monte, li pa bon. Depi gen nèg ki monte, li pa bon. Pou delegasyon, nou wè Frè Luckson Diamant ki vin anbasadè konpayi Global, li vizite kanal la. Kòman ou wè sa? E nou apresye sa paske yo soti de lwen pou ke yo kapab la. Nou gen PDG Elysée avèk nou, nou gen Diamant avèk nou, nou gen Luckson, zòn pa fè moun, le grand samaritain haïtien, le bon samaritain haïtien ke nou mande ke Bondye beni li, ankò ke lòt manm ki la avèk nou. E nou gen enjenyè Loubens avèk nou, nou gen enjenyè Marcellus avèk nou, medam yo ke pou nou entwodui yo. Yo non sèlman vin wè kanal la, men nou genyen ke PDG a li vle non sèlman pou li envèsti nan agrikilti e ankò ke pou l envèsti nan elvaj, tankou nan poulaye. An dotr tèm, se rezon sa k fè l la, li konn ap gade kanal la e ke nan televizyon oubyen ankò ke sou lentènèt, men jodi a li la an chè e an zo pou l vin wè gwosè travay sa, paske m t ap pale avè l pou m di ke sa l wè la, sitou ankò ke pou gabyonaj la, nou gen anviwon 10 pye anba tè, e menm pou miray la ankò nou gen anviwon de 10 pye anba tè, sa vle di ke se yon travay ki fèt pou dè jenerasyon e ke yo kontan yo vin ankouraje e ke n ap sede yo lapawòl ke yo kapab pale avèk nou. Pa konn kiyès k ap pale anvan, se frè Luckson. PDG, kòman sa ye? Alò, nou salye chak medya an liy ki fè ak de prezans. Nou pa pral site non tout, men nou konnen yo anpil. Ban m pwofite felisite nou pou travay sa paske ann di mesaj la pa t ap ka pase san nou. Mèsi anpil. Se rezon an, m panse pastè Moïse li bay li, mwen menm m ka petèt detaye li pou misye se responsab kominikasyon nan konpayi Global li ka bay detay yo. Alò mwen la, m panse sa fè yon dezyèm fwa. Premye fwa se te anba banyè Fondasyon Fòm Fanm Zòn Nan Fè Moun. Men jodi a, mwen la ansanm avèk Global. Se Global ki, ann di ki enpòtan la. Rezon k fè m la, se paske Global li gen yon, ann di yon, yon filyal ke l pral mete Okap, kote moun ka pran sèvis petèt nan ajans, tou sa, epi gen lòt bagay ankò ki ap vini. Men PDG Elysée te jije nesesè pou li akonpanye anbasadè l, ki se Djama, pou yo founi je gade isit la. Founi je gade a, se pa founi je gade epi ale. Men nou pral fè yon bagay ki senbolik, petèt, m pa di ki pa fèt deja, men ki si l poko fèt kanmenm, n ap ene a. Se kisa l ye? Nou jije li nesesè gen 2 pèsonaj ki make kanal la. Bon, jiska nenpòt 10, 15, 20. Men nou menm, kòm etandone se pa sèl nou ki genyen, nou pral gad kòman nou ka sible 2 pèsonaj sa yo. Se kiyès yo ye? Petèt m pa twò konn non yo, men si m esplike, M panse moun yo ap gentan wè kiyès. Gen yon dam ki bay tout tan l nan kanal la, ki nan ferayè, ki nan tout bagay. Foto l fè la une. Non an se? Milouri. Milouri. Foto l fè la une sou tout rezo. M wè gen anpil gwoupman ki ankouraje l. Se byen, se a felisite. Yo ba l anpil sètifika. Mwen apresye sa. Foto l pase tout kote. M kontan sa. Men gen yon bagay PDG a te fè yon reyinyon avè nou yè swa, li te di l. Apre kanal la, kisa? Èske ap toujou gen kanal pandan 10, 15 an? Èske dam sa a li pa merite yon komès pou l kontinye siviv? Èske nou swete wè foto l kòm yon mandyan apre 2, 3 zan pandan li te yon kad figi anblematik? Pou rezon sa, Global pral onore l. Nou pral ba l yon gwo komès e gon lòt figi ankò ki pa la malerezman ki se Francky. M panse anpil moun konnen sou non Kanaldo. Li pa la, mwen menm m t ap kontan wè l. Lè m te vin la premye fwa, li potko twòp kòmsi ap fè lari. M pa t gentan ba l yon lanmen. Men li pa la, men m swete wè madanm li. E m kwè Global pral lonje men ansanm avèk madanm li. Sa yo enpòtan. Sa yo trè enpòtan. E pi gwo koze a m panse DG a e PDG a pral pale de li. Paske dlo a se petèt sa nou te bezwen. Men èske paske nou jwenn dlo a tout bagay fini? Non. Mwen kwè gen kesyon agrikilti, se petèt rezon sa, e talè m kwè gen medya ki te la, sot gen yon bèl reyinyon ansanm avèk PDG a, Elize, plis pastè Moïse, yo pral wè kòman yo kapab kontribiye, sipòte nan domèn agrikilti, paske nou estime ke Ayiti bezwen manje an kantite. M pa konnen, ban m kite. Frè Luckson, avan menm ou pase a lòt moun, e ou te rankontre Dyaman nan lari. Jodi a, gras avèk efò, kapasite w, jodi a, Dyaman vin yon anbasadè. Ki lòt, ki mesaj w ap voye bay lòt moun ki gen posiblite anndan peyi a? Bon, e sa se yon kòmansman. Sa moutre sètènman lè ou oze. Mwen toujou di sa avèk chak moun ki nan sosyete a. Aprann oze fè yon bagay. Jodi a, men Dyaman reprezante yon gwo konpayi. M panse k ap fè pale anpil nan kesyon ajans oubyen nan kesyon vann e achte machin. Sa vle di kisa? Sa vle di si te gen lòt moun ki te kòmanse, jodi a se pa sèl dyaman sa ki t ap la. T ap gen yon dyaman ki se anbasadè, an di nan lòt antrepriz ke m pa bezwen site non. Sa montre sètènman ke travay mwen menm Bondye ban m fè a, Frè Luckson Zone pa fè moun nan sosyete a, li pa an ven. Petèt yon moun k ap gad dyaman jodi a, ki te konn lonje men ba li anba mòn Pilboro. Jodi a w ap gad dyaman, se yon lòt dyaman ki la. Se yon lòt dyaman. Dyaman ap lonje men ba li. Egzakteman. E m ap mande chak grenn moun onore PDG Elize. Nou bezwen de modèl. E jodi a, otomatikman nou soti la, sou kanal la, li vle al founi je gade kòman manman dyaman ap viv. Sa se a felisite. Mwen menm mwen wè sa depase kad kòmsi anbasadè. Sa antre nan kad soutyen. Paske kanmenm lè w anbasadè yon konpayi, depi l fin peye w, wa degaje a manman w. Men PDG a estime ke li vle al founi je gade. Mwen se sa kanmenm nou bezwen e plizyè modèl antreprenè konsa nan peyi a. Yes. Kounye a, ban m pase nou ansanm avèk PDG a, m kwè gen anpil moun, alò PDG a pa twò renmen pale, li renmen travay. Li renmen travay, li gen, yo gen pòt pa li. Se foure je gade pou n di, pou n wè kisa n ka bay. Alò, plizyè pèspektiv te an kou, men nou te deside, jan frè nou sot di l, pou n non sèlman onore moun, men egalman envesti. Poukisa? Wi, kanal la se byen, men se apre kanal la. Se apre. Donk sa k fè nou deside, nou sot nan yon bèl reyinyon avèk Pastè Moïse, e se yon òm ki trè dinamik, e m renmen angajman l, motivasyon l, e se yon moun m frekan kote l ki vrèman enspire m. E nou pral envesti nan plizyè nivo, e nou gen dòt antreprenè ankò nou pral akonpanye jisteman travay sa a, donk pa sèl nou, se plizyè dòt antreprenè, e ki pral, se yon kolèj antreprenè ki pral deside vrèman pou fè travay sa a ansanm. Nan kesyon swa o nivo de poulaye, swa o nivo de kesyon plante diri, machinri, so se vrèman enpòtan paske nou rive nan yon nivo la kote ke youn nan bagay ki te vrèman atire atansyon m, se lefè ke Sendomeng nèk fèmen fwontyè, n ap wè vrèman moun yo ap plenyen anpil paske pa gen pwodui. E m panse ke se yon siy dalèt pou ke nou di wi, li posib, wi, konsyans lan reveye, wi, Ayisyen ka fè l, wi, Ayisyen ka fè l. E wi, n ap fè l. Donk se m felisite chak moun d'une façon ou d'une autre ki met men nan travay sa a. Se yon èv istorik paske m te se dènyèman m te al vizite yon lòt kanal men se pa isit, se Panama. Donk m wè ke e m pa m panse m ta dwe bay sa kòm ide. Kote ke yo fè yon sòt de anga pou ke moun nan peye pou vin fè vizit kanal la. M panse sa komite a ka fè l. E an menm tan tou, yo kolekte dè enfòmasyon pou yo fè yon fil. Otomatikman moun nan fin gad kanal la fizik, men pou yo wè istorisite sa ki fè kanal sa. Ki moun ki ladan l, ki sa ki te fèt. M panse ke se yon ide jisteman komite a ka aplike pou vrèman nou itilize resous nou yo. Paske Ayiti se yon peyi ki rich, jan m toujou di l, se yon dyaman ki gen labou sou li. Anben, ann retire labou. Menm jan nou retire, nou kòmanse retire l sou dyaman sa. Peyi an se yon dyaman pou n kòmanse retire labou sou li. Nou kapab, nou ka fè l, men nou mande inyon, inite, pou sa ka fèt la. Mèsi pou atansyon nou, se yon plezi pou nou avèk nou. Nèg Leon Casse misye fè l, men an absans li, m panse ke sa p ap deranje misye si m fè l. Nou gen yon pasrèl ke nou pral fè la, se yon pon nou pral fè la, nou pral travèse, e sa pral pèmèt ke moun ki te envesti nan kanal la, moun ki anvi vin gade l, touris yo, lòske yo bezwen gade dlo a k ap koule, y ap ka kanpe sou pasrèl la egzakteman pou yo gade. Donk, kanal la revient a komite de jesyon ki pral konnen ke èske efektivman y ap peye pou yo gade l, men m panse ke sa ap yonn nan travay k ap pèmèt ke moun ki te envesti, tout moun ki la yo, tout moun k ap vin vizite nou, y ap ka kanpe la sou pasrèl la pou yo ka gade. Donk, m panse ke tout etid lan fèt deja, tout plan fin fèt deja. E sou pe, achitèk Emmanuel pral fè piblikasyon, tout moun ap ka wè l, men m panse ke se yonn nan apwòch. E deja m felisite Dyaman pou apwòch li, e yon remèsiman mwen paske vin rann nou vizit la. E la se yon onè pou nou, pou tout enjenyè yo ki la, pou nou fè apwòch sa. M panse ke, an gwo, se sa nou menm nou t ap di. Donk, ankò mèsi bokou. Mèsi. Dyaman, ou p ap di nou de mo, ou p ap salye kamera a. Dyaman pa merite sa. Dyaman pa merite sa. Popilasyon ayisyèn nan, se la, donk, du bon boulot. Jodi a nou vini pou nou fè yon jès avèk ou, men sa se pral fèt a huis clos, ok? Yes, a huis clos. Alòske.